Sa w ap gade la se Doktè Erline Raphaël. Nan kad vizit li Ayiti pou mwa sa, li te vini a yon destinasyon pou li montre kòman pou moun yo aprann fè lwil. Jan w ap gade la, l ap lave grenn palmye yo. Grenn palmye, palmye yo mete pou fè bèl devan kay, sou kote kay, nan tout patè ou konn wè, nan lopital, tout kote yo, ebyen se grenn sa l ap lave la. Ebyen grenn palmye sa yo, li pran yo, li lave yo, li mete yo bouyi. Ann gade sa l ap fè la. Ebyen, pou m fè yon ti pale de madam sa, se yon moun ki renmen moun anpil e se yon moun ki renmen ede. Sa se Lala w ap gade la avèk manman Lovely ki se nanpwen. Yo menm, yo la, y ap pran bèt, y ap aprann kòman pou yo fè lwil. Yo tande lwil, ebyen, yo ta renmen konn fè lwil la tou. Ebyen, se konsa moun y ap travay e y ap gade, paske avan yo montre yo fè l, yo te montre yon videyo sou YouTube kote yo t ap fè l deja. Ebyen, yo menm, yo pase nan faz aplikasyon. Fò m di w, Madam Erline se yon moun ki renmen travay anpil e se yon moun ki renmen ede tou. Ebyen, nan kad vizit li nan peyi a, li toujou la pou l pase wè tout moun, sitou ti granmoun yo. Li renmen yo, li renmen pataje bon moman avè yo, pale yo de levanjil, tout bagay sa yo fè pati de lavi madam sa. Ebyen, se konsa, mwen renmen Louka, m te di, fò m fè yon ti montaj pou m kite souvni sa pou li. Ebyen, swiv paj la pou wè rès videyo a.